Ti mesye ayisyen m yo, sè m yo, sa k ap fèt? Men player a. Men bon flannè a ti mesye, on player rete on player. Player a pull up nan Walmart ti mesye. Mwen menm sa m pral di la ti mesye, m vle nou chak grenn ti mesye nou tande m a on jantiyès. Nan kominote ti mesye, nan kominote ayisyen an ti mesye, mwen menm son modèl m ye ti mesye. Nan kominote ayisyen an ti mesye, mwen menm m son mado m ye pou nou ti mesye. M son mado, m son modèl. Chak grenn frè m yo ti mesye, m vle nou pran anpil atansyon lè m pale, lè m ap fè koze ti mesye pou n pran nòt nou, mete nan kaye nou. Jan nou wè a ti mesye, m pull up nan Walmart ti mesye, m al pran anpe New Taro ti mesye. Sa k rele sèvyèt la ti mesye. M konnen gen blòdè ti mesye, se on grenn sèvyèt, se de grenn sèvyèt nou genyen. Ti mesye, koupe m sa sèk. Si yon nèg w ap di w se on player, ou se on macho, ou se on player, ou se on jènjan, afè ki rele sèvyèt la, ou dwe gen menm kantite boksè a menm kantite sèvyèt. Afè yon douzèn boksè ou ta dwe gen, ti mesye, ou ta dwe gen yon douzèn sèvyèt. Gen blòdè m konnen se yon sèvyèt yo gen sèlman, se de sèvyèt. Ti mesye, lè w ap di w se yon player, ti mesye, lè w ap di w se yon macho, afè w ap ban m yon sèvyèt, de sèvyèt, sa e kase m sa, koupe m sa, ti mesye. Ou dwe gen plizyè sèvyèt menm jan w gen plizyè boksè, ti mesye. Enben, ti mesye, m konnen gen nèg ki pa janm chanje zòrye yo, ti mesye. Zòrye se yon bagay, ti mesye, ou chanje l menm jan w chanje sèvyèt ou, ti mesye. Zòrye se yon bagay ou chanje menm jan lè w ap chanje sèvyèt ou, ti mesye. Paske kote w ap met tèt ou, ti mesye, lè w fin kraze kò w ap bay blan anlè, kote w pral met vizaj ou kouche, yo, ti mesye, fò l clean. Ou wè mwen menm, zòrye, ti mesye. Chak 6 mwa m jete zòrye, m achte nou zòrye, ti mesye. E sa k rele yon player, lè n kwaze m face to face, lè m kwaze m nan entènèt la, ti mesye, lè m di w m clean, lè w kwaze m, lè w wè vizaj mwen, se lò l ye. Si w wè vizaj mwen, se lò l ye, e sa k rele yon player, paske, ti mesye, e pa sèlman ap moutre moun ou met vye rad, kote w ap dòmi, kote w ap fonksyone, yo pa alèz, yo pa nòmal. Enben, jan nou wè a, ti mesye, m ta ale nan Walmart, m al achte plis sak zorye, plis sèvyèt. Nou konnen mwen menm se a sèvyèt blan m siye kò m. M gen lòt sèvyèt koulè la wi, but mwen menm se plis a sèvyèt blan, dra blan m dòmi. Ou konprann sa m di w? Zorye yo te kanpe an zòzò, genyen ladan yo m jete yo. Chak 6 mwa, ti mesye, m toujou ale, m jete zorye, m achte nouvo. E konsa m fonksyone, ti mesye. M swete nou chak grenn frè m k ap swiv mwen, ti mesye. Nou kenbe zòrye nou an bon dji gason. Nou kenbe sèvyèt nou an bon dji gason. Nou kanpe an player. Lè n kanpe an player, ti mesye, se nou menm n ap pwouve m efò e travay m ap fè a l gen valè. Lè n kanpe an player, ti mesye, nou menm n ap pwouve m kòmsi lè m se yon Ayisyen pou m fyè, m di lòt moun se yon Ayisyen m ye. M vle nou chak grenn frè m, sè m yo, ti mesye, kanpe an player, kanpe an macho. Anpil respè, ti mesye. Anpil love.